Èske ou te konnen avèk telefòn ou, ou kapab kontwole kantite kòb ou gen sou Cuenta Lutu, sou Cuenta Olo, sou nenpòt lòt kont ke ou gen nan Banco Estado? Èske ou te konnen tou, de nos jours, gen anpil moun ki annik rete epi yo wè kòb ap disparèt sou kont yo san ke yo pa al chèche, san ke yo pa retire kòb sa? Enben, si ou pat konn sa, ti videyo sa se pou ou. Jodi a nou vin pale w kòman ou kapab itilize telefòn ou pou gen kontwòl kont ou, pou gen kontwòl kòb ki sou Cuenta Lutu, ki sou nenpòt kont ke w gen nan Banco Estado. Paske si lè y ap pirate kont ou a, ou te gen aplikasyon sa enstale sou telefòn ou, e m garanti w ke Banco Estado t ap voye mesaj ba ou pou di ke ou gen yon tranzaksyon ki fèt. Lè sa, menm si yo te pran anpe nan kòb la, paske lè y ap pirate, yo pa ka pirate tout yon kou. Ou konprann? So, lè sa, ou t ap resevwa yon mesaj ki di w ke ou gen yon tranzaksyon, epi ou t ap gentan mete lòd nan sa. Nou pati rapid, nou prale sou Play Store, san nou pa rete anpil. Epi, lè w rive sou Play Store la, w ap jis ekri Banco Estado. Banco Estado, nan espas ki ekri Buscar aplicación y juegos anlè a. W ap jis ekri Banco Estado. Lè w fin ekri Banco Estado, w ap jis klike sou li, epi w ap klike sou espas vè sa ke w wè k anba, ki ekri Instalar. Kote w wè ti boul la pase a, ou jis klike pou w enstale aplikasyon an. Pa bliye avèk aplikasyon sa, w ap ka gen kontwòl kont ou. Kèlkeswa tranzaksyon ki fèt sou kont ou an, Banco Estado ap voye yon mesaj ba ou nan correo electrónico ki pou di w ke ou gen yon tranzaksyon ki fèk fèt. Si se pa ou k fè l, lè sa w ap gen kontwòl pou gentan swa bloke kont la oubyen pou gentan fè sa ki depan de ou pou gen kontwòl sa k ap fèt sou kont lan. E avè l tou, ou kapab kontwole kont ou, kontwole konbyen kòb ou gen sou kèlkeswa kont ou gen nan Banco Estado. Ok, aplikasyon an fin telechaje la, kounye a nou pral ouvri l. N ap klike sou espas vè la kote ki ekri abrir. Nou klike la, epi nou ap tann li fin mache. Yon ti konsèy mezanmi, pa okipe okenn moun ki rele nou nan telefòn ki ap mande nou dato pèsonèl nou. Se moun sa yo menm ki ap pirate kont nou yo, fòk nou trè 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 pridan nan sans sa. Fòk nou pridan paske gen anpil moun ki pèdi kòb nan fason sa. Lè w fin rive la kounye a, w ap klike sou continuar, kote ki make continuar. W ap klike 1, 2, 3, 4 fwa sou li. Nou prale, n ap klike premye fwa. Pa bliye m di w ap klike sou kote ki make continuar la 4 fwa. N ap klike yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, epi yon katriyèm fwa. Lè n fin klike katriyèm fwa a, nan espas sa la yo mande w nimewo RUT ou. La, se nimewo RUT ou ke w ap mete. Mezanmi, pridan, pridan ansanm ak RUT nou, pridan ansanm avèk tout, tout dato pèsonèl nou. Se sa k fè w wè m twouve l pa twò enpòtan. Epi, lè w fin ekri l, ou klike sou continuar. La, lè w fin klike sou continuar, padon, w ap wè Cuenta RUT, w ap wè Cuenta Olo anba a la. Men, n ap jis chwazi Cuenta RUT la. Nou chwazi Cuenta RUT, epi nou klike ankò sou continuar. La, yo mande w pou mete yon clave, ki se clave cajero automático. Menm kòd sekrè ke w genyen lè w al pran kòb nan cajero yo, w ap jis mete l la. Epi w klike sou continuar. Nan espas sa a, yo mande w nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn ou, mwen menm, etandone ke nimewo pa m nan te deja aktive, te deja sou sistèm nan, ou wè la, yo mande m èske nimewo sa se pou mwen, ki fini pa 5 81 70. Piske se pou mwen nimewo sa, m ap jis klike sou continuar. Men ou menm ki rive pou premye fwa, ou gen sa kòm devwa, ou sipoze mete nimewo w, oubyen ou ka itilize anba la, wè espas anba la kote ki ekri usar tarjeta de coordenadas, se yon ti kat ke yo ba ou lè w al chèche e clave entènèt nan Banco Estado. Ti kat sa gen pakèt enpòtans paske gen anpil bagay w ap fè yo mande w li. Se swa ou anrejistre ak nimewo w oubyen ou anrejistre avèk ti kat sa ki gen nimewo ladan l ke yo pral fè w mete. nan espas vid yo jis pou w kapab antre. Men menm kòm se sou nimewo m te anrejistre, m ap jis klike sou Continuar pou m kapab kontinye antre sou aplikasyon an. Men ou menm pa bliye m di w ou ka itilize tarjeta si w genyen l. La, lè nou rive la kounya, yo pral voye yon código ban mwen nan nimewo telefòn mwen an. Yon código, yon bagay ankò ou sipoze trè trè pridan ansanm avè l, código sa ke yo pral voye ban mwen la. Yo fin voye código a ban mwen kounya, mwen pral mete l nan espas vid lan. La, mwen mete código a. Lè m fin mete l, m klike sou continuar. La, yo mande m pou m mete email mwen, adrès elektwonik mwen, ou di mwens correo electrónico, epi m klike sou continuar. La, yo mande m pou m kreye yon clave. M pral kreye yon clave, ou kapab toujou mete menm clave ke w genyen lè w al chache kòb nan cajero yo, oubyen ou ka toujou mete yon lòt clave ki gen 4 chif. Men toujou bat pou nou mete yon clave ki parèt yon ti jan difisil pou lòt moun. Pa egzanp, gen moun m konnen ki konn mete 1, 2, 3, 4, se youn nan clave ki trè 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 fasil. E evite met dat de nesans ou tou, paske clave sa yo fasil. Lè nou fini, nou klike sou continuar, epi la a yo di nou pou nou mete l de nuevo, pou nou mete l yon dezyèm fwa pou nou ka konfime sa. Nou mete l yon dezyèm fwa, epi nou klike sou ti espas sa kote w wè ti boul la ap pase a. Nou klike, epi nou vin klike sou confirmar. La kote ki make confirmar, nou klike sou li. Imedyatman nou fin klike sou li la, nou rive la kote yo mande nou pou nou senkwonize kontak nou yo. Espas sa, li enpòtan pou lè w pral fè transfè. M panse nan lòt videyo, m ap montre nou kòman nou kapab fè transfè. Men pou le moman, sa k pi enpòtan, se montre nou kòman pou nou gen kontwòl kont nou an. Nou klike sou aceptar, epi ou klike sou kote ki ekri permitir pou bay Banco Estado aksè ansanm ak kontak ou yo. Nou klike sou kote ki ekri permitir pou Banco Estado ka gen kontwòl, ka gen aksè ansanm avèk kont ou e kontak ou yo. Epi nou klike sou aceptar. La yo mande w pou kreye yon alias, yon surnom pou mete ki pou afiche sou tèt kont ou an lè w moute. Men m met Slay Haiti. Wè, m fin mete l epi m klike sou continuar epi yo di m felisitasyon Slay Haiti. Kounye a m klike sou kote ki make empezar la. Empezar. Anba la, epi la yo mande pou m mete klavye m nan. Klavye nou te sot kreye a, se li ke n ap mete la. Paske se li k ap ba w aksè pou toujou monte sou kont lan chak fwa w ap monte. M fin mete l, m klike sou ingresar, ingresar, padon. La, m panse l pa twò enpòtan pou nou wè ki kantite kòb m gen sou kont mwen. Nan espas sa la, imedyatman ou rive la, w ap wè ki kantite kòb ou gen sou Cuenta RUT ou. Nan dezyèm espas la, ou wè kote ki gen desen bip lan, se la ou kapab itilize pou rechaje bip ou. Anba a, n ap gade anlè tèt li la, kote ki make Cuenta Ahorro. Mwen menm m gen 3 Cuenta Ahorro. Anba la, si m te desann pi ba, m panse k pa twò enpòtan, nou t ap wè ki kantite kòb ke m genyen sou Cuenta Ahorro ke m genyen yo. M panse se tout sa ke mwen te pote pou nou. E m pral montre nou kòman n ka moute sou li. Nou prale sou aplikasyon an, Banco Estado. Ou klike. La m te deja sou li, m soti nèt. Ou klike sou Banco Estado. Imedyatman ou klike la, epi li afiche konsa. Sa se lè w fin kreye tout bagay yo. Kounye a yo mande w pou mete nimewo klavye w la. Ou mete klavye ke w te kreye a. Imedyatman ou fin mete l la, ou moute dirèkteman sou kont ou an la. Ou gen kontwòl tout bagay. Kantite kòb ou gen sou Cuenta RUT ou. Anba la kote w wè k make Últimos Movimientos. Lè w klike sou li la, w ap wè tout tranzaksyon ke w te fè. Mwen te kontan pot ti videyo sa pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la, envite zanmi w, fanmi w fè l. Tchaw, a la pwochèn.